pwomès Bondye a, gen tout zam ki ekipe pwomès la pou l akouche. Sa di ke lè Bondye lanse yon pwomès, avèk lanse l lanse l la, li gen tout sekirite, tout bakòp avè l. Pou lè l ap pase nan, gade, nan move riyèl, pou ankenn moun pa dewoute l. Paske pwomès Bondye a tèlman fò. Li ka kraze tout yon nasyon pou l ba w pwomès la. Ou pa konprann sa m ap di w la. Gade, gade, si w konn se mwen, e pa manti non, li nan Bib la. Gade, rezon k fè Lejip tonbe nan pwoblèm famin nan, se paske Bondye gen yon ti nonm li rele Jozèf. Li gen yon pwomès li te ba li. Li te di ke tout fanmi w ap vin met ajenou devan w. Nan peyi pa misye, yo pa t ap kapab met jenou devan l. Paske, ou pa konprann sa m ap di w. Gade, paske pa gen mwayen ase pou tout fanmi l, manman l, papa l, tout frè yo ta vin met ajenou. Bondye fè misye al pase esklavaj nan prizon, epi pou l fè wout mete l vin tounen premye minis. Paske l al kreye yon platfòm. Paske si w rete Leyogàn gen bagay ou pa ka wè. Si w rete Miragwàn gen bagay ou pa ka wè. Gen platfòm fò Bondye mete w sou li pou moun ki pa t vle yo. Gade, sa yo pa t vle wè a. Sa yo te di k Bondye pa t ka fè a, l ap fè l kanmenm. Gen moun ki gen pou vin met. Sa yo te di w p ap janm reyalize a, w ap reyalize l kanmenm.